Hello hello tout moun, kòman nou ye? Jodi a la, mwen pral montre ou kijan mwen prepare pwòp sewòm mwen pou cheve m. Mwen mete 2 grenn kawòt, mwen mete yon ponyen fèy moringa oubyen sa nou rele oliv la, mwen mete yon baton bwa oliv, sa ki konn gen grenn oliv la, mwen kase li an 2, mwen mete gwo ten, epi mwen mete 7 a 10 grenn lay, mwen mete yon gwo bout jenjanm, oubyen ou ka mete 2 moso jenjanm, ou rache yo, epi mwen mete tout sa yo bouyi ansanm. Epi mwen mete demi bagay jiwòf, m ka di demi kiyè jiwòf oubyen 15 a 20 grenn jiwòf. Mwen koule li, lè mwen fin koule li, mwen mete l nan cheve m. Nou kapab wè la m ap flite li nan cheve m. Mwen flite li sou tout, m ka di nan rasin cheve mwen. Mwen flite li tout nan rasin cheve mwen. Ou menm lè w fin lave cheve w, ou deside sèvi avèk pwodui sa, ou deside fè l pou cheve w kapab jis rese cheve w avèk li. Men si w deside fè l tankou yon sewòm, men sa w ap fè pou w kite li pou l konsève, pou l pa ba w vye sant, enbyen w ap mete 15 a 20 grenn jiwòf nan po a, epi w ap vide li ladan l. Sa ap pèmèt li rete konsève, epi l ap pi efikas toujou paske jiwòf lan ap detenn ladan li, jiwòf lan ap pote lòt byenfè pa li toujou anplis ladan l. La mwen deja fin frite tèt mwen, men mwen pral pase pomad ke mwen fè pou vann lan, m ap pase li nan cheve mwen. Li se yon pomad ki la pou li nouri cheve w, li se yon pomad ki gen anpil vitamin ladan l, men pomad la, mwen mete li la nan moman pou kenbe cheve mwen idrate. Se pou sa mwen kenbe, mwen mete li, l ap kenbe cheve a idrate. Li se yon pomad ki fèt avèk karite epi kakao avèk lòt engredyan ankò. Wè li, jan pomad la ye, mwen pase li nan tout kwi cheve m. Donk sa vle di m pase li nan po tèt mwen, nan rasin cheve m. Lè ke w fin pase l, gade byen. Ou dwe pran san w bay tèt ou yon bon masaj apre pou cheve w kapab santi li relakse. Gade byen sa ke mwen ap fè a. Donk, nou menm k ap pran gade remèd sou rezo yo, li toujou bon pou nou gade etap moun ki ba nou remèd lan fè yo. Sa vle di, si nou wè jan moun nan lave cheve li, jan moun nan mete tretman an, fè menm jan tou. Mèsi paske ou te gade videyo mwen an. Babay, abòne, like, epi n ap wè ankò nan yon lòt videyo.